Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la a, nou vin avèk yon pwen ki trè enpòtan, se konsènan Ayisyen avèk ajan imigrasyon ki nan gwo pwoblèm nan Repiblik Dominikèn, espesyalman nan zòn Punta Cana. Bagay la vrèman konplike mezanmi, nou konnen pa bò isit lan kijan li ye, nou toujou fè fason depi gon aktyalite, gen yon news, nou toujou fè fason pou nou pote l pou ou, nou toujou pote imaj epi nou pote son pou ou mezanmi. Men anvan nou antre nan manman videyo a, n ap pwofite di w ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya, abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou w ka gon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou. E answit, ba nou yon like pou w ka ankouraje nou a travay la. Ok mezanmi, n ap pran yon kout poz e n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk tout moun ki te ret branche ki pat vire, ki te ret ap tann fen videyo a. Jan nou te dil deja nan kòmansman videyo a, nou te diw pami pwen nou gen pou nou pale yo la jodi a se konsènan 2 ayisyen ansanm avèk ajan imigrasyon nan Repiblik Dominikèn ki nan gran difikilte sa pase talè a mezanmi ke bagay la vrèman konplike e nou te gen plizyè moun ki prezan. Pami moun ki la pou chèche enfòmasyon pou nou, ki fè nou okouran de enfòmasyon an, ou konnen depi nou jwenn enfòmasyon an, n ap toujou fè yon fason pou nou pote imaj pou ou. Anben ou menm ki pa t aranje w chita mezanmi gen koze, aranje w pou tande bagay mezanmi. M pral fè w viv egzakteman videyo a pou wè kijan ayisyen yo t ap mache nan lari a, wòch nan men, kijan y ap chante tou sa. E aprè n ap fè plis analiz sou sa. An nou swiv ansanm avè m mezanmi videyo a pou nou wè kòman sa te ye. Dife, tire, tire sou nou. N ap mete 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 dife, tire, tire sou nou. Ok mezanmi, m byen kontan ke nou sot wè, nou viv egzakteman kijan bagay yo ye. Se pa mwen k ap di nou l, men nou menm a zye pa nou, nou wè kijan sa ye mezanmi. Se vre, aksyon e Luis Abinader ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan ap fè yo, yo pa bon. Se abi y ap fè Ayisyen. Men konsa tou nou menm Ayisyen, gen yon fason nou dwe ye. Dayè moun yo nan peyi yo, se lwa yo mete nan peyi yo. Nou ka nou ka konteste de sa k ap fè nou an k pa bon. Men gen de slogan ki pa gen plas yo. Tankou videyo nou sot gade a, lè nou gade nou tande Ayisyen yo k ap di si yo tire sou yo, y ap mete dife. Si yo tire sou nou, n ap met dife ki kote? Dayè nou pa lakay nou. Gen anpil Ayisyen ki toujou stil panse genlè se Ayiti yo ye. Dayè moun yo ap fè peyi. Si nou menm otorite pa nou yo, yo te mete tèt ansanm, yo te fòme pou yo te fè yon peyi, se pa Repiblik Dominikèn, fason jan w wè anpil moun ap pase mizè kòmsi y ap fè yo abi, se pa t nan sa nou t ap ye. Se akoz de konjonkti peyi nou ki fè nou vin nan kad sa pou n ap pase nan sans sa mezanmi. E kanmenm mwen wè Ayisyen yo ta dwe mete dlo nan diven yo nan fonksyonman fason ke y ap reyaji. Lòt pwen nou genyen pou nou pale sou li ankò mezanmi, se yon nouvèl ki trè enpòtan e m konnen k ap enterese anpil Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Nouvèl sa a se konsènan de rezidans ke yo sou wout pou yo bay tout Ayisyen ki nan peyi Sendomeng. Men, jiska prezan dosye a poko fin klè a klè deyò. Konsa tou lè nou fin gen konfimasyon de dosye a la, sou platfòm nan la, n ap vin sou plato a la, n ap fè w konnen tout enfòmasyon yo nan bon jan ti mamit, e n ap fè w konnen ki tout pyès dokiman w ap bezwen pou patisipe. Malgre m konnen nan moman an gen anpil Ayisyen ki p ap bezwen, ki sa p ap enterese yo vrèman vre pou yo genyen rezidans lan, paske pifò Ayisyen nan moman an la, se kesyon de Biden, se lakay Biden ki nan tèt yo. Menm jan Brezil la, gen anpil opòtinite l ap bay la tou pou Ayisyen antre Brezil. Menm Brezil pa. pa enterese anpil Ayisyen nan moman an. Paske dèfwa lè w pale yon Ayisyen de Brezil lan la, li di, ah, se kay Biden nan m ap wè si m te ka lage m pito wi. Brezil la pa nan tèt yo. Paske se rèv prèske tout Ayisyen, se pile tè peyi Etazini mezanmi. Moun yo t ap renmen pile tè a pou yo wè kijan sa ye, kijan fonksyonman yo ye vrèman. Jan y ap tande l la, èske se konsa l ye? Èske se yon paradi l ye vre? Kijan sa ye? Anpil moun se sa yo t ap, y ap tann. E nou genyen prezidan peyi Repiblik Dominikèn nan, mezanmi, ki deja pran yon tarif de kòb pou dosye sa yo. Men jiska prezan, ki poko vrèman vre apiye dosye yo. Men, nan yon ti tan, dosye yo ap mache la. Nan yon ti tan, mezanmi, Ayisyen ki gen ide rete nan Repiblik Dominikèn, ki pa gen ide kite l yo, a pral gen yon ti souf kanmenm. Men m konnen pi fò nan nou pa deside, p ap deside rete, mezanmi. Ok, mezanmi, se 2 pwen sa yo nou te genyen pou ou nan jounal la. Nou pa rete, n ap rekwaze nan yon lòt videyo. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa, abòne a chanèl la epi ede nou pataje videyo sa pou plis moun okouran de dosye yo, paske se son de seri de pwen trè enpòtan ke nou pote pou ou. Pataje l pou fè plis moun wè, konsa sa ap ede nou pou fanmi an agrandi plis e ap ankouraje nou plis pou nou toujou pote yon bon nouvèl pou ou chak jou. Ok mezanmi, se la n ap mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw! A la pwochèn!